Eh, tonton, jodi a w sove. Sa k pase? Matant mwen kite manje pou ou, wi. Ou serye? Wi, m serye. Ki chans? Oh, li kite manje pou ou. Li di se pou ou menm li prepare l jodi a. Bagay yo kòmanse chanje, wi, tonton. Enben, je, m ap mache a zam. M ap mache a zam, bon. Non, bon, gen, non, m ap mache. Lè m te vin dèyè kach nen an, tout moun fè figi l fennen o grangou. Manje w kite sou tab la. Li pou moun li manje ladan l. Yo, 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 pa gen mas. Pase, pase, pase. N ap flanbe l konsa. Nan. Se pa li menm sa. Ah bon, ok. Non, yon minit. Bon, cheri, m kontan, e Dye ki te bon pou mwen, m byen kontan. Men ou bèl anpil wi, sa k pase la menm? Men, mari m sou kè m. Mari w sou kè w? Ey. La a se yon plas. E e pa tout moun ki antre ladan l. Sa m pa ka pa swiv li la menm. Sa w di a? M konn nan fè krè avè nou pou m te nan sale nou an. Antouka, mache lakay tande. Mache lakay. Non, mwen ti medam nan l ap jwe avè m la, l ap distrè m la. Sa l ap di m la? Non, monchè. Oh, e mwen mande goumen baz. Ou mande goumen men. Non, si w mande goumen, di m ou mande goumen. Ou nan baz nou, ou nan baz nou, w ap pran bagay ou. Al pran zam nan anndan mwen, blan. Al pran zam nan anndan mwen. Antouka, mesye, sa n ap di m nan m pa konn la. Mache lakay ou menm, mache. Ok, baz. N ap kwaze ankò, w pa pase la. M ap tann ou prepare pou dezyèm fwa. E la moun ti kè yo rete. Mache. Mesye. Mesye nou raz mesye. Gad kòman nèg la bourade mesye. Nou pa fè anyen. Sa n ta fè? Sa monchè, nan mèt tande papa mwen. Si w moun nou te gwo pale di a nèg la. Nou te gwo pale di a nèg la. Nèg la vin dèyè fanm ni. E ou menm ki zam ou te gen? Bon, kòman w ye la? M anfòm wi ton. Sa k pase? Apa nou kite pòt la ouvè? Apèn m antre la m pral sòti wi. M te nan makèt la a matant mwen, ou konnen nou vin pran kach nen. Ah ok, ou pa gen kach nen avè nou? M pa t gen kach nen. Ou anfòm? Bon, menm sitiyasyon yo. Eh, tonton, jodi a w sove. Sa k pase? Matant mwen kite manje pou ou wi. Ou serye? Wi, m serye. Ki chans? Oh, li kite manje pou ou. Li di se pou ou menm li prepare l jodi a. Bagay yo kòmanse chanje wi ton. Si w ta bay sa vre, se yon mirak. Wi, li kite manje sou tab la pou ou. Pase pou trètman l ban mwen jou sa k pase yo la, mwen menm m gentan desi de li. Non, Bondye chanje moun chak tan, sa k pou di w l pa chanje. Pou ou l prepare manje a. Se pou ou? A byen manje ton. Ou fèmen baryè a, wi. M pa kap sòti. Talè, talè. Yo, e bon n te kite nèg la lòt jou, nèg la pran fi a la lave li, pandan n ap distrè nou gen pwoblèm. Nou youn pa di anyen, sèl mwen k ap pale. M ap di sa nèg la manke fout mwen plome. Misye anraje monchè, mwen m pa t ap fè bagay konsa. E pa sa tou. Nèg la pale avè misye, nou youn pa reponn, nou youn pa di anyen nan bagay la. Non, yon piti m ye, m poze m piti w ye? Ok, kounye a si l ta pral plimen tou, ou pa t ap bezwen non. Ey, talè gon bagay. Non, e pa gon bagay tou. Ey, talè m gon bagay ou te. Sa l te ye? Ou di manzè konsa, li mèt minwi machin nan. Klè, li mèt minwi machin nan t ap vini. Bon wè m te sou plimen. Ey, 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 ey! Sa e pa ti fanm ki te nan boul la avè n avan ya? Yes. Li bezwen plimen ankò. Tèlman anvi flanbe l. Kòman nou ye? Oh! Madam, kòman w ye? Ah, sa k pase m wè w etranj jodi a? Ou konn, m ap mache, Ah, men bon, ou la pa vin bat mwen ankò la non, lòt jou m te bon gade m fou nan boul la, m pa vin fon dezyèm non. Monchè, men m pa konprann sa misye te fè a menm non. Vre, oh. Enben pou sa m kanpe la wi. Sa k pase? M ta pral nan makèt la la m wè nou la m tou kanpe la. Gen boul la la, nou pral jwe ankò? Non m pap jwe boul. Sa k pase? M te ka di nou eskize pou sa k te rive avan yè a. Ah non, m ta konprann mawozo a. Oh. Mawozo konsa, on vye bagay poko a nèg la pou. Se pa kesyon mawozo non, ou konnen e konsa l ye. Non, m konnen, ou ka ap defann li men ou mawozo li cheri doudou. Ou konprann, ou mawozo. Bay nèg ta sa. E nèg mòn bay. Depi lè m ap pale avè yon moun, li fè. Woy! Enben je m ap mache a zam. M ap mache a zam. Oh! Ou gen zam? Non, m poko gen non, m ap achte. M ap achte. Nou pa konn kote m ap jwenn kay la, bò isi a la? Cheri, wè tout kay isi a sou kontwòl nou li, sa e klè. M ap jwenn. Oh! Si w vle, m pa konn si w vle pi pre a oubyen pi lwen an, n ap mennen w. Non, n ap jere sa. Depi se kay la w bezwen. Non, depi kay la konfò. Bèl moun tankou w tou, nou ta. Nou pa ka al mennen w nan bogi ba. Nou pral mennen m la pandan m pral nan makèt la. Nou pral mennen w. Nou ka mennen m? Wi, n ap mennen w. Nou pa gen pwoblèm non ti cheri. Men ki bò nan kay anba la. Nan zòn sa m pral avè l menm, nan zòn sa. Ebyen, n ap monte anlè. Li pa lwen? Non, tou pre a. Li pa twò lwen. Tou pre a. Nou pral avè l, ann ale, ann ale. Ebyen, ann ale, n ap fè la. Non, ou konnen, w ap pa met dam nan nan mitan. Fòk ou mache, ou pa mawozo tankou lòt nèg la. Ann ale, ann ale. Yo, yo. Pase, pase, pase. N ap flanbe l konsa. Ann ale, ann ale. Gwo koze. Ann ale non, antre, an. Ann ale, ann ale. Sa. Lè m te vin dèyè kach nen an. Tout moun fè figi l fennen o grangou. Manje w kite sou tab la. Li pou moun li manje ladan l wi. Kòman pou l manje ladan l la? Sa di kenbe sa pou mwen e visye l ye. Wè si l manje manje sa vle di m kraze kay la ansanm avè l. W ap sezi wè sa. Se sa li te manje pou mwen vre. Ou pa kwè se verite? Ki mòd manje sa? Ou ka wè pou li kite manje a vre. Li abitye kite manje konsa pou mwen. Fò l toujou goute yo. Bon mwen menm, menm lè l ta vin pran konsyans kite manje mwen pran pòz ap vin bay, sa p lan ide non m ap fè l kanmenm. Paske l maltrete m twòp. Sa k pase fi sa la mesi? Pou Mickaël kite manje mwen jodi a, sa Mickaël fè m pase. Antouka m ap di l mèsi kanmenm men fò m fè l peye sa.